l renmen w, m pa kwè pèdi yon travay, yon senp bagay konsa, se kapab fè Farah gentan kòmsi pa vle w nan kay la, mete w deyò. Non, sa li pa posib ditou. Menm si m konnen fi renmen lajan, paske mwen menm m renmen lajan anpil. Mwen konnen fi renmen lajan, men konsa tou lè w renmen lajan, se pa paske. Men Farah pa pran pasyans menm non. Li pa pran pasyans menm non sista. Men m pa t wè l yon tip de moun ki te san pasyans konsa. Li pa bon ditou. E mwen, e sista e mwen k ap di w pa konnen. Farah pa pran pasyans ditou avè m nan kay la. Non frè m, li pa dwe konsa. Mwen menm konsèy pa m pou ou, sa m te kapab di w, fè yon analiz pou wè. Ah, m pa di w kouri kite Farah non. Chita pale avè l antanke, paske m konnen w renmen l anpil, ou pa vle pèdi l. Wi, anpil. Chita, pale avè l pou wè ki entansyon l. Èske vrèman vre se paske w pèdi travay ou ki fè Farah gentan kanpe nan stil dan sa konsa? Li pa bon menm. Pale avè l, mete l chita antanke m konnen, m konnen kiyès ou ye, m konnen fanmi an ki tip de moun ki gen ladan l. Nou se bon jènjan galan, mete l chita, pale avè l antanke yon moun menm jan lè w t ap koze avè l pou w wè èske Farah se lajan l konnen, li pa konn sa k rele lanmou an. Men m twouve bagay sa li dwòl wi. Woy sista, sa vle di sa pou m fè se pale a Farah. Pale avè l. Voye m al fon dènye pale a Farah. Paske se fi li ye, petèt si l potko konn tonbe kòmsi nan yon sitiyasyon kote ke li ka leve jodi a, an rad li ta renmen mete a, Ji l ta renmen bwè a, manje l ta renmen manje a, li pa t konn konsa, bagay la vin vire. Pale avè l pou w wè ki entansyon l. Kisa k fè l gate nan men w konsa? Pale avè l.